Bonswa frè m sè m yo, kòman nou ye nan Jezikri, kòman n ap bouje? Jodi a se yon lòt kè kontan pou nou ankò pou ke nou vini ansanm avèk ou pou ke n kapab fè ti pale ansanm avèk ou a la glwa de Dye. Konsènan sa nou gen pou nou pale jodi a, li vrèman enpòtan nan lavi kretyèn nou, nan lavi ke n ap mennen avèk Bondye a, li vrèman enpòtan pou ke nou ta gen yon entimite avèk Bondye. Malgre li pa fasil, malgre li pa osi fasil, se pa konsa konsa w nik rete pou ke w rantre nan yon entimite avèk Bondye. Men se yon bagay w ap chèche, menm jan ke ou priye Bondye pou ke l pwoteje w, ou priye Bondye. Alò Bondye li menm, depi ke w ap travay avèk li, depi ke w rete lakay Bondye, depi ke w fè sa Bondye mande fè, depi w ap fè volonte Bondye, ou pa ta menm bezwen di Bondye aswè a se pou fè m dòmi an byen. Men Bondye li menm li gentan gen konnen l ap veye sou ou. Men se yon obligasyon paske nou menm nou tout nou se pechè devan Bondye, nou tout nou koupab devan Bondye, nou tout enjis devan Bondye. Donk se sa k fè sa ou oblije sipliye Bondye, oblije priye Bondye pou ke l veye sou ou, pou ke l pa sispann veye sou ou. Donk se menm jan tou pou ke w gon entimite avèk Bondye, hein, pou ke w gon entimite avèk Bondye, fòk ou chèche l. Se nan lapriyè w ap pral twouve entimite ke w kapab jwenn avèk Bondye. Se nan lapriyè w kapab twouve sa. Gras Bondye beni w, nou deja di w byenvini. Si ke w poko janm, ou poko abòne avèk paj Facebook nou an, tou sa YouTube, Instagram nou ki se Sè Rose Cartelus lan. Donk, ou kapab ankouraje pou ke w kapab jwenn mesaj pou nanm ou, mesaj ki kapab gide w, mesaj ki kapab ede w grandi, mesaj ki kapab ede w vers le salut. Hein, nou di Bondye mèsi pou gras li, mèsi pou byenfè li, mèsi paske l pami mwen menm avèk ou, mèsi paske l abite nan mitan nou, mèsi Bondye paske w pa janm kite m sèl, ou pa janm kite nou pou kont nou, men w toujou akonpanye nou, sa se yon gras, hein. Nou pa merite sa, men w fè nou gras. Nou di w mèsi pou sa, Senyè. Ke prezans ou li menm li manifeste nan lavi nou, ke nou pa pale selon nou menm, men nou pale selon la volonte de Dye. Bondye beni w. Ankò, avan ke nou menm, avan ke nou kòmanse, n ap prale ansanm avèk ou dirèkteman, an nou pale avèk ou de kèk entimite. Se pa tout n a pral wè jodi a, men jodi a n a pral bat pou nou wè l te mèt 2 oubyen 3 ansanm paske nou pa prete l te mèt 2. Lè, apre sa n ap kontinye avèk menm tèks lan, avèk menm sijè a. N ap kontinye avèk sijè a. Nou di konsa ke, kòman nou kapab fè, antanke, èske se tout moun ki legliz ki gen entimite avèk Bondye? Èske li enpòtan pou ke antanke yon moun ki di ke swa ke w di ou né de nouveau, ou vin yon lòt moun, oubyen pou di ke w se kretyen, oubyen w se kretyèn, ou se disip Kris la, w ap mache avèk Kris la, w ap mache dans la volonté de Dieu, èske li pa, èske se pa yon fè nòmal pou ke w ta chèche gen yon entimite avèk Bondye? Pou ke w gen entimite avèk Bondye, se menm jan yo di konsa ke, gras pa demere avèk kras, fòk ou depouye dabò, fòk kras yo sòti, epi pou gras vini. Lè gras la li menm avèk kras la, yo pa ka mache ansanm, fòk kras la li menm dabò, li retire kò li, epi pou gras la li menm, li pran plas li, pou ke li kapab fè ke moun ou ye a, jan ke Bondye vle w ye a tou. Donk, nou wè ke pou entimite yo avèk Bondye, entimite nou dwe gen avèk Bondye yo, kòman nou kapab jwenn yo? Pou ke nou gen entimite avèk Bondye, se sèlman nan lapriyè nou kapab gen entimite avèk Bondye. E pou nou gen entimite sa avèk Bondye tou, kisa nou bezwen? Nou bezwen lakay nou, sa ki pou kòmsi nou vin gen yon hinghang avèk le péché. Gen yon hinghang avèk le péché, nou rayi peche, nou pa vle wè peche. Kote peche ye, nou kouri lwen peche. Nou pa zanmi a peche, nou pa an akò a peche. Depi se bagay ki ka lage nou nan peche, depi se bagay ki ka fè nou dezobeyi Bondye, li pa pou nou, nou dwe kouri pou li. Men èske mwen menm pou tèt pa m kapab kouri? Men non, fòk m deja gen yon relasyon avèk Bondye. Se pa nik jodi a m leve, bon m di, jodi a m depoze lèzam epi m rantre nan yon entimite avèk Bondye. Non, m bezwen lapriyè dabò. Gen, se tout yon pwosesis, se tout yon pakou. M bezwen fè 1, 2, hein, menm jan m bezwen di 1, 2, m bezwen monte echèl la de bawo an bawo, m bezwen monte echèl la. Donk, se pa nik rete m rete, m di bon, m nan dènye etaj, men fòk mwen pase nan premye a. Donk, nou bezwen rantre nan lapriyè. Nou bezwen rantre nan lapriyè, nou bezwen e pale avèk Bondye. Nou bezwen mande Bondye, wi Bondye, m vle gon entimite ansanm avèk ou. Byen ke li pa fasil, men tout sa ke nou mande nan lapriyè, nou va jwenn li. Se mande Bondye, wi Bondye, m vle gon entimite avèk ou. M vle pale avèk ou. M vle tande vwa ou. M vle tande w k ap pale avè m dirèk. Jan ke w pale avèk lòt moun yo, ou kapab pale avè m konsa tou. Jan ke w pale avèk de sèvitè, de sèvant, ou kapab pale avèk mwen konsa tou. Men fòk ou gon entimite avèk Bondye. Pou Bondye revele w des choses cachées, des choses secrètes, fòk ou gon entimite dabò avèk Bondye. Nou kapab legliz, nou kapab pote Bib, nou kapab di ke nou se kretyen, men nou pa janm gon entimite avèk Bondye. Entimite mwen avèk Bondye pa pèmèt mwen di sa ki pa sa. Entimite mwen avèk Bondye pa pèmèt mwen vòlè. Entimite ke m gen avèk Bondye pa pèmèt mwen fè de bagay m konnen ki pa dans la volonté de Dieu. Entimite w avèk Bondye pa pèmèt ou di sa ke w pa t dwe di, aji jan ke w pa t dwe aji. Paske entimite, lè ke w gon entimite avèk Bondye, ou dwe sanble Bondye. Ou dwe chèche sanble avèk Bondye. Hein? Menm si ke w ap li Labib, ou dwe li Labib pou ke ou li l, pou ke w imite Bondye, pou ke w kopye Bondye. Menm si nou se pechè, menm si nou p ap janm ka menm jan avèk Bondye, men ou dwe depouye w, degaje w pou ke nan sa ke w ap li a, mande Bondye pou l fè w gras, oubyen pou l akonpanye w. Di Bondye, m vle sanble avèk ou chak jou pi plis. Bondye, m vle menm sa ke w ka fè, m anvi fè l tou. M vle pouvwa ou, se pou egzèse pouvwa ou nan lavi mwen. Mwen menm, lè ke m lonje men mwen, malad va geri. Lè ke m priye pou moun ki malad, yo va geri. Lè ke m pale, Bondye, se pou zòrèy sa ki bouche yo, se pou pawòl mwen an pèse zòrèy sa yo pou l rantre. Paske se sa ke w ka fè. Donk, si ke m gen yon entimite avèk Bondye, m dwe menm jan avèk Bondye. Nou sanble avèk Bondye paske nou kreye avèk imaj Bondye. E kisa Bondye fè ankò? Li soufle nan nen nou, li mete souf li, li mete lavi li nan nou, ki fè ke nou vin moun, ki fè ke nou vin devni moun. Donk, kounye a, entimite sa nou pran li depi nan lè ke Bondye kreye nou. Depi Bondye fin pran boul labou a, epi li soufle sou li a, la nou deja gon entimite avèk Bondye. E se entimite sa tou ki fè ke m konnen wi Bondye egziste, ki fè m konnen ke men kisa Bondye vle, malgre lachè pa vle bay pase, men m konnen Bondye pa vle moun tiye moun. M konnen Bondye pa vle moun sèvi dyab. M konnen Bondye avèk dyab la se de enmi yo ye. M konnen Bondye li menm, li pa vle moun di sa ki pa sa. Hein? Sa depi nan kreyasyon lòm, depi lè ke Bondye t ap kreye nou, nou, li menm la nou gentan pran yon entimite, paske li fè nou avèk pòtre li, epi kisa l fè ankò? Li soufle sou nou. E souf sa kote l sòti, se nan anndan l, se nan li menm, se nan kè l, se li menm menm souf sa reprezante nan vi nou. Donk sa vle di ke si ke Bondye pa t soufle sou nou, nou t ap ankò rete bout labou. Men dè ke l soufle sou nou, li fè nou pòtre avèk li. Donk sa se nwa sur blanc, nwa sur blanc, mwen avèk ou pa yon fantom. Se moun nou ye, nou fèt avèk imaj Bondye. Donk nou dwe chèche gen yon entimite ki pi pwofon avèk Bondye. E Bondye vle sa tou. Paske si m pa gen yon entimite avèk Bondye, se rete m ap rete, m ap wè sèvitè sa a li menm ki fè tout jounen li sou jenou, mwen m fè tout jounen m tou sou jenou. Men li menm li gen de bagay Bondye revele l, men Bondye poko janm revele m yo. Paske gen yon bagay pou m fè anplis. M gen pou m depouye, m gen kèk bagay m bezwen retire lakay mwen. Paske nou wè pou ke nou viv nan entimite avèk Bondye, li di, cultivez la haine pour le péché et priez sans cesse pour parvenir à sortir de toute forme de péché dans votre vie. Pou ke mwen menm gen yon entimite avèk Bondye, se pou mwen menm avèk ènmi an nou dozado. Mwen a ènmi an nou, mwen menm avèk peche nou dozado, nou se de advèsè. Mwen menm avèk peche. Mwen rayi peche, m pa zanmi peche, kote peche ye m pa la. Hum? E pou m rayi peche, pou m pa vle wè peche, fòk mwen nan, fòk mwen desann mwen, fòk mwen priye, hein? Fòk mwen priye toutan, fòk mwen priye kotidyènman, fòk mwen priye a chak è, a chak segonn, se pou m priye pou ke m kapab kenbe entimite sa, pou ke m kapab chèche entimite sa, pou ke m jwenn li, e pou ke l kapab rete nan mwen, mwen pou ke m kapab viv de privilèj sa, fòk mwen priye san rete. Si ke jodi a m priye, demen m pa priye, jodi a m ap adore, demen si Dye ve m lage nan yon lòt adorasyon, si ke jodi a m ap glorifye le nom de Letènèl, epi demen si Dye ve m lage nan yon lòt bagay, donk la entimite, m pa gon entimite vrèman avèk Bondye. Entimite m avèk Bondye di, ah, ou pa dwe. Bagay ki pou lemonn, ou dwe rekile w de yo. Ou dwe demake w de yo. Sa ki pa pou lemonn, sa ki pa pou Bondye yo, yo pa pou ou tou. Ou dwe chèche sanble avèk Bondye. Hein? E nou ankò ke, e nan, e sa ke nou kapab di w ankò, peche a li menm li se tankou m te kapab di w, hein? Se yon baryè ki devan w, peche a. E baryè sa, baryè sa, li, kisa peche a fè nan lavi mwen? Li separe mwen menm avèk Bondye. Hum? Peche a, kisa l fè? L separe mwen menm ansanm avèk Bondye. Peche a, dè ke nou fin peche, dè ke nou fin tande vwa ènmi an, nou peche, hein? Paran nou yo peche, Adan e Èv vin peche, kisa fè? Vin gon separasyon ant nou menm lòm avèk Bondye. Men pou ke nou te kapab rekonsilye avèk Bondye sèlman pa mwayen de Jezikri, nou te kapab rekonsilye ansanm avèk Bondye. Jezikri li menm li vini mouri sou bwa Kalvè pou ban nou lavi, se sèl konsa nou te ka rekonsilye avèk Bondye. Men toutotan se lòm, imen, pechè ke nou ye, nou pa t ap janm kapab mete tèt nou ankò an rekonsilyasyon avèk Bondye. Paske peche a li divize nou, li separe nou totalman avèk Bondye. E baryè sa pou nou kapab franchi li, se sèlman akoz san Kris la ki te vèse sou bwa lakwa pou ke mwen menm avèk ou te kapab sòti an dèyè do baryè sa, pou mwen avèk ou te kapab franchi baryè sa, se sèlman pa mwayen Jezikri ki te ka fè sa pou nou. Paske Bondye li menm, li pa demere avèk peche, li pa demere avèk sa ki mal. Pou ke m antre nan entimite m nan Bondye, se pou m kouri lwen peche. Si w vle gen yon relasyon, si ke w vle antre nan yon entimite, viv nan entimite avèk Bondye, donk, chak jou ou dwe priye mande Bondye sa. Paske se nan lapriyè ou va retwouve l. Se pa rete rete konsa ou nik rete menm jan w di bon, jodi a si Kris rele m, oubyen ou ka di konsa, li lè dat m ap fè sa ki pa nan volonte Bondye. Bon moman sa se moman ke pou m rantre nan, se moman pou m sèvi Bondye fidèl. Hein, se moman pou m sèvi Bondye fidèl. Pandan ke w ap di se moman pou sèvi Bondye fidèl la, men la se de bagay ki diferan. M kòmanse priye, m kòmanse, m tande apèl la, m reponn, epi kounye a m ap sèvi Bondye, men m ap di Bondye m vle ke ou pale avèk mwen yon lòt fason. M vle gon entimite ansanm avèk ou. Hein? E entimite, n ap pral li avèk ou nan 2 Timote chapitre 2, vèsè 19 la, ki di konsa ke le Seigneur connaît ceux qui lui appartiennent. Et quiconque prononce le nom du Seigneur, qu'il s'éloigne de l'iniquité. Dès que ou aksepte, dès que ou konnen, dès que Bondye li menm, Bondye konnen sa ki pou li. Hein? Le Seigneur connaît ceux qui lui appartiennent. Tout sa ki pou Bondye yo, li konnen yo. Tout moun ki pou Bondye yo, Bondye konnen yo. Se pa yon moun ki pral di, e Senyè, m se pou ou m ye wi. Non, Bondye konnen w pou li deja. Hein? E depi ke ou sèlman pwononse le nom du Seigneur. Depi ke ou pran Bondye, depi ou di ke, bon jodi a, m aksepte pou m sèvi ou, m aksepte pou m mache avèk ou, m vle swiv ou. Hum? Ou reponn avèk apèl Senyè a, gon bagay pou fè. Sa ke pou fè, demake w de peche. Jan ke nou sot di w li talè a, se demake w, se rayi peche, se kouri lwen peche. Hein? Se kouri lwen peche. Paske tout sa ke w mande Bondye, li va ba ou l, menm jan li di nan Ezayi chapitre 59 vèsè premye ki di konsa, hein? La main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. Se peche mwen yo, se tout imoralite m yo, diskriminasyon m yo, ògèy mwen yo, rankin mwen yo, ipokrizi m yo, tout vye aksyon, mechanste m ap sèvi yo, m ap fè yo, se sa yo ki enpeche kri mwen yo monte devan Bondye. Se sa ki enpeche priyè m yo, yo menm, yo jwenn, e ki fè priyè m yo pa ka egzose. Se tout sa ke m ap fè. Dèfwa, nou di, Bondye, m vle chanje. Bondye, m vle sa. Bondye, fè wout pou mwen. Bondye, m bezwen sa. Bondye, m bezwen sesi. Men nou pa gade tèt nou avèk peche nou yo pou nou èske nou nan kondisyon pou ke kri nou yo monte bò Bondye. Èske priyè m yo kapab egzose? Èske priyè m yo kapab egzose pandan ke men m ap tranpe nan san? Goblè vè san nan men m m ap bwè, epi m ap priye Bondye pou ke Bondye fè yon bagay pou mwen, pou ke Bondye fè wout pou mwen pandan ke m avèk vè san nan men m nan. Dabò, m ap di w sa, ou bezwen depoze vè san dabò. Ou bezwen depoze l epi di Bondye yon pawòl. Bondye wè w depoze l. Men si ke vi mechanste m ap mennen an, vi rayisans, vi ògèy, rankin m gen nan kè m m ap mennen pou frè avèk sè m nan, vi ke m pa janm pa ògeye, m anbisye, m toujou gen nan mwen an, si ke m pa sispann avèk li, m te mèt mande Bondye sa ke m vle, men kisa peche a li menm li rann. Li bloke, peche a se yon blokaj, se yon baryè li ye. Li mete yon separasyon ant nou menm avèk Bondye. E se sa ki di tou nan Ezayi chapitre, Ezayi 59 vèsè premye. Ezayi 59 vèsè premye, se sa ke l di. Donk nou bezwen gon entimite avèk Bondye. Hein? La tolérance du péché est une sérieuse obstacle à l'intimité avec Dieu. Si vous souhaitez la tirer, priez et montrez-vous vous détermination en finir le mal dans votre vie. Nou pap gentan kontinye avèk ou paske nou deja nan, nou deja, lè a deja fini. Sèlman n ap pran, n ap touche dezyèm tranch lan pou ou ki di konsa ke, hein, kòman, li di ke pou accéder à l'intimité avec Dieu, réclame-le dans la prière. Pour accéder à l'intimité avec Dieu, réclame-le dans la prière. Se nan lapriyè m va fè reklamasyon sa devan Bondye. Bondye, m vle gon relasyon. Bondye, m vle gon entimite avèk ou. Pa tankou jan tout lòt moun ki sou blòf di ke yo gon entimite avèk ou. Men m vle gon entimite serye avèk ou. Bondye, m vle sanble avèk ou. Bondye, m vle menm jan avèk ou. Bondye, m vle mache menm jan ke w mache. Bondye, m vle viv tankou ke w viv. Bondye, m vle mache dwat tankou ke w mache dwat. Bondye, m vle viv, m vle kouri lwen peche. M rayi peche tankou jan w rayi peche. Menm jan kantik la di, se pou fè m renmen tout sa w renmen, fè m rayi tout sa w rayi. Que Dieu vous bénisse. N ap kontinye, n ap wè ankò nan dezyèm epizòd la ki di konsa ke, hein, èske se tout moun ki legliz ki gen entimite avèk Bondye? Oubyen èske, kisa, lè ke w gen entimite avèk Bondye, kisa ki kapab fè w gen entimite avèk Bondye? Que Dieu vous bénisse. Bondye beni w, m renmen w anpil nan Jezikri. Gras Bondye kouvri w.